Epi, li gade m d'un air bizarre. Li gade m d'un air bizarre, epi li di m konsa, talè. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen menm ankò, Lovely. Mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. So, jis avan m kòmanse videyo sa, mwen vle di yon gwo mèsi avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne men ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante e pou pataje chanèl la. So, jan nou konnen l deja, kè m pap sispann bat bravo. Donk, videyo jodi a, jan m te gentan anonse l nan lòt videyo, paske m te di m t ap rekòde 2 videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a se yon story time, m ka di se yon story. So, nou konn tit lan deja, se yon desepsyon m te pran nan men yon atis ayisyen. M pap di non atis la. Wè guys, m pap di non atis la nan kòmansman videyo a. M panse nan fen videyo a, bon, fin gad videyo a nèt. Ou menm ki poko abòne, pa gade videyo a san w pa abòne ni like. Epi pa bliye, lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon pou resevwa chak lòt videyo m ap gen pou m pataje. Jan m di nou an, se te yon desepsyon m te pran nan men yon atis. M pap di ki atis, nan fen videyo a, m a di ki atis. E atis sa a, li te jij on lè nan Digicel Stars. Depi w Ayisyen w konn konkou sa, ou pa ka pa konn konkou Digicel Stars. Kèt, èske m pa bay twòp pis? Èske m pa gentan fè nou wè de kiyès m ap pale, hein? Ok, antouka, m espere gen sispens toujou. So, on lè m t ale nan final Digicel Stars, m p ap di ki epòk, m p ap di sou kiyès ou bay kiyès m ap pale. M t ale nan final sa a, nan konkou ansanm avèk yon zanmi m. Men atis sa, se yon atis m te renmen anpil. M te renmen anpil, guys, sa m di nou sa m te vrèman, vrèman renmen. And then, kòmsi, bon, m p ap di twòp bagay sou li. M p ap di twòp bagay sou li, m bay kiyès. Paske m te toujou konn ap pran defans li. M pa t vle tande moun pale l mal bò kote m, tou sa. Depi w ap pale l an byen, oke, m avè w, n ap aplodi. Men alepòk, m te vrèman, bagay sa ka gen yon 5 an, 5 an, 4 an, 5 an de sla. Epi m ale, m t ale nan aktivite an, epi m te chita prèske anfas li, li te nan manm jiri, paske m te chita sou konsa, epi manm jiri yo te sou konsa. Timoun, m pa sispann gade l. Premye fwa m wè l anfas, m pa sispann gade l, m ap pede gade l, m ap pede gade l, men detanzantan je l tonbe sou mwen, ou konnen. Se jis yon fan, yon moun, bon, men li pa menm konn si se yon fan li m te ye menm, kòm jan m ap gade l lan te deja di tout bagay, li pa t menm konnen. Epi jan m di nou an, guys, m chita, m ap gade l. Epi, on ti bebe k ap gade m k ap fè m ri konsa, wi. Epi kounya la, wi guys, epi nan fen konkou lan, m te ansanm avèk zanmi m nan, zanmi m nan konnen nan ki nivo m renmen l. Zanmi m nan konnen nan ki nivo m renmen l. Epi zanmi m nan di m konsa, lè bagay lan fini, al mande l fè yon foto. Men m timid. Ou wè, si nou gade tout videyo m yo nan kòmansman, m di nou sa, m te vrèman timid. Sa se bagay avan, m te vrèman timid, bagay mwen menm ki pral kote l epi di, m ka fè yon foto avè w oubyen al di l konbyen m renmen l, tou sa. Epi m di, bon, oke, m ap fè sa. Efektivman, konkou lan vin fini, nou sou lakou an, nou ta prale, epi li menm, li te gen yon lòt pwogram li pral jwe, l ap kouri, li prese, li pral bay bagay sa yo. Epi li vin pral pase bò kote m nan. Zanmi m nan menm ap fòse m, ale, al di, al mande l fè foto a, al mande l. Kounye a la. Hey guys, sorry, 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 m te koupe videyo an, frè m nan t ap pale ansanm avè m. Ya, nan ki pati m te ye? Wi, epi vwala l vin ap pase, zanmi m nan di m, ale, al mande l fè foto, al mande l, men m tou timid, m tou timid, men li genlè wè lè zanmi m nan ap fè m siy, paske li te fè yon kanpe, m pa konnen l t ap tann chofè li, yon bagay konsa, men li te, semblerait-il ke l t ap chèche yon moun. Epi kounye a la, m timid, m fè zanmi m nan ap fòse m al fè foto a, al mande l fè foto a. Epi vwala ke lè m wè li wè zanmi m nan k ap fè jès pouse m al fè foto a, m oblije deplase tou dousman, epi m di l konsa ke m ka pran yon foto avè w silvouplè, bagay sa yo. Epi li gade m d'un air bizarre, li gade m d'un air bizarre, epi l di m konsa, talè. Konsa jan l reponn mwen an. E te gen lòt moun la, te plen lòt moun la, paske w konnen lè w atis yon kote, gen lòt moun kòmsi ki bò kote l k ap antoure l, bezwen fè foto, bezwen fè this, bezwen fè that. E se pa sèl mwen ki te tande jan l reponn mwen an. Li di m, talè. M tèlman sezi, m pa ka deplase. M sezi, m pa ka deplase tèlman m wont. Epi, lè l di m talè an, li vire, l ap monte desann, tousa, bagay sa yo. Mwen menm m kanpe sou plas. M pa konnen si zanmi m nan wè sa k pase a, men m si ke l wè menm li menm li wont tou, li vire tèt li. Kounye a la, epi, li di m talè. Li monte, li desann, bagay sa yo, epi mwen menm m tèlman wont, m ap gade moun ki te bò kote m yo, epi lè l ap tounen, li regade m ankò, li wè m kanpe, paske m si ke nan jou sa a, li konsyan de jan l reponn mwen, li konsyan ke li di m talè, epi mwen menm m kanpe m wont, epi l ap monte desann, lè avan l ale ankò, l vire l gade m, bagay sa yo, epi l pa menm di m anyen menm, zye l tonbe sou mwen, l vire l ale, l pa menm di m anyen, epi l ale. Guys, sa se te wont, desepsyon m pran nan men yon atis ayisyen, e sesi! E sesi di ke m te renmen anpil, yon atis ke m te vrèman renmen, depi y ap pale de li an mal, yo, pa kanpe devan m pou w ap pale de li an mal. Paske m pa sipòte sa. Epi, kòmsi m vin pran desepsyon sa nan men l, timoun m pa kache di nou, menm kote an, nan menm jou an, m vin ap panse a bagay la, m enève, m enève pou de bagay. Premyèman, paske timidite m t ap fè m pa pran wont lan, paske m pa ta pral, malgre m renmen l, m pa ta pral mande l fè foto. But m vin jwenn zanmi m nan ki vin ap fòse m ale ke m pa t vle ale, epi m vin pran desepsyon sa. Dezyèm bagay lan se mwen yon atis ayisyen ke m renmen anpil jan m di nou an. Depi lè sa guys, m pa kache di nou, m gen atis m renmen, bagay sa yo, si se mizik m renmen tande, m renmen yo, men byen ke gon pèsonaj piblik, m pa vrèman di se yon atis, se yon atis li ye, mwen renmen anpil, nan yon lòt videyo m a gen pou m pale nou de li. But, Apre sa, m di depi m on atis, ok, m on atis lan, m on atis lan, pe enpòt nan nivo m te ka renmen atis sa, se yon atis m ta reve rankontre. Sèl moun m di nou, sèl pèsonaj piblik m di w ki m renmen anpil, li vrèman enspire m, m retwouve m nan li menm, ok, la, m pa konnen, petèt m wè l, m ka pale avè l, e m pa panse ke l konsa tou. M pa panse ke l konsa. Men, e sa k fè, nan videyo m te vin pale de top 5 atis ki pi cool lan, lè m te di nou kòmsi sa k fè m, lè m te wè BIC menm souri m pa t souri, paske la, sa te rive m deja, sa te rive m, and then m pran leson an, sa se te vrèman yon desepsyon, e jan moun yo di a, se te yon kout pik, kout talè. Timoun, pa t ta wè sa kòmsi, li te ka di l sou yon ton, epi ekspresyon vizaj li pa di sa l di an, ou konn wè dèfwa w pale, Kòmsi ekspresyon vizaj ou pa gen kòmsi awogans, li pa gen anyen ladan, li pa gen kòmsi yon mepri ladan, ok, m te ka konprann li te ka di l, tout moun t ap wè pa gen mepri. But li di l avèk yon mepri. And then depi lè sa tou, m pa konsidere atis sa kòm yon atis m renmen. Paske jan m di nou an, m just kòmsi gade l, but m pa konsidere l tankou atis m renmen. Mes amours, dezole paske m plede koupe videyo an sou nou. M panse se te tout pou ti videyo sa. M panse se te tout. M pa panse ke m ap fè l pi long. Pou non atis la, m vrèman, m pa konnen, men m prefere nou devine l. Devine l nan kòmantè. M panse ke m ap di nou se sa, m pa vle, like, mete non l, pale de sa, tou sa. Nou konprann? Men m panse ke nou ase entèlijan, nou devine kiyès. Paske m pale de yon atis ki te jwe nan G-Stars, ki te vrèman popilè, ke yo te konn pale mal anpil. So nou wè kiyès. Se te tout pou ti videyo sa. M panse ke n ap wè byento nan yon lòt videyo. Bizou, bizou. Mwah.